Hello, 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 hello! Sa k pase? N ap boule! Sa k pase? Se Jennifer ankò ti ye la! Jan nou wè tande, n ta tounen pou yon lòt videyo epi men mwen! Pou kòmanse ansanm avèk videyo a, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too! Jodi a, m pote yon bèl videyo pou nou ke ki pa vrèman long. Gen anpil moun k ap di m, m lage pou mesye yo, m pa lage pou medam yo. M pote videyo sa pou nou, pou nou anpil nan medam yo. Paske gen anpil nan medam yo ki panse si yo, kòmsi m te ka di w, makiye tèt yo, met yon seri de ti bagay sexy pou nèg yo, yo pran sa pou yon pakèt bagay. Ou pa ka gen nèg ou, pou di m ou renmen nèg ou, nèg ou renmen w, epi w p ap mete bagay sexy pou li. Mete bagay sexy pou dòmi ansanm avèk nèg ou. Mete bagay sexy pou fè yon ti defile. Mete bagay sexy pou fè nèg sa damou, pou nèg sa pa anvi ale deyò. Se sa k fè gen de lè ou konn wè w ap konpòte w sou konn se yon granmoun, chak jou w ap dòmi ansanm avèk nèg la, ou gen yon gwo bout pantalon sou ou, yon gwo bout mayo. Sitou si kote an fè fredi, ou di non, si w pa mete pantalon long pou dòmi, fredi ap touye w. Men gen bagay nan kay la ou ka fè kay lan cho. Lè w ansanm avèk yon moun, gen de lè m pa di w fè l chak jou, men aprann fè kò w sexy, aprann mete w byen sexy, tann nèg ou k ap sot travay, oubyen tann nèg ou k ap sot benyen, aprann mete w sexy. Ou mete yon bèl ti bagay konsa nan je w, ou mete yon bèl ti fa wouj epi ou mete yon frèz nan bouch ou, oubyen ou mete sa w vle nan bouch ou epi w ap tann nèg sa. Kòman pou nèg sa fè di li p ap renmen w? Nèg sa ap renmen w paske nèg la ap jwenn yon seri de bagay li pa t janm jwenn. Gen anpil fi ki di, ah m pa vle met bagay sexy paske vant mwen twò gwo. Men si nèg lan ou ka ouvri pye w bay nèg lan, kòman fè w pa ka met yon seri de bagay w ap di vant ou twò gwo pou met yon seri de bagay sexy? Paske se pa, li pa gen rapò ansanm avèk vant, li gen rapò ansanm avèk jan w fè l lan, stil ou. E si nèg lan satisfè de tou kò w, menm si w achte yon bagay sexy pou mete, menm si vant ou gwo, nèg lan pa, se pa nan vant lan nèg lan ap wè. Nèg lan ap wè nan sa w pote ba li an. Ok, so m konnen aprè videyo sa, mari m pral touye m wi, mari m ap mete m deyò sou kont nou men timoun li pa la. Pwofite gade videyo sa, paske depi l vini, m panse m ka efase l. E pa bliye ou menm k ap gade videyo sa, pataje videyo an. Menm si se nèg, menm si se fi, pataje videyo an. Fè fi an konnen li alèz ansanm avèk kò l, nenpòt sa li ye, nenpòt jan kò l ye, ou sipoze fè nèg sa fyè de ou. M pa di w al fè l pou yon nèg ki pa merite l. M pa di w al fè l pou yon nèg ki pa ba w valè. Nèg sa ap bat ou chak jou, maten, midi, aswè. Men si tout fwa w ansanm avèk yon nèg, ou renmen nèg lan, fè l. Fè kè nèg lan kontan. Bagay sa yo, mete yo deja, paske sa. So, sa m ap montre nou la, se bagay mwen mete deja, men yo pa bagay prefere mari m. Se sa k fè m ap montre nou nan videyo, m ap montre nou sa nou kapab achte pou nou mete pou nèg nou. Pa bliye lè w ansanm avèk yon moun, fè kè nèg sa kontan. Depi nèg lan fè kè w kontan, fè kè nèg la kontan. Gade la, nou gen premye a. Sa se yon bagay m te konn mete anpil, men m gen anpil tan m pa mete. So, sa pa mete avèk kilòt. Epi, ou mete li. Epi li gen de riban la, se de riban sa yo ki fè do kilòt lan pou ou. De riban sa ale nan dèyè. Epi pa bliye depi se yon bagay ki gen sa yo ladann lè w ap mete l sa mete ansanm avèk ba. Se pa ba ki sou mwen an. Ba ki sou mwen an se jis yon ba m mete anba rad lan paske rad lan twò kout. Anpil fwa lè w konn mete yo, yo pa fò pi paske w pa mete sa. So la, ban m eseye mete yon sèl grenn ba pou nou wè. Depi se bagay nou achte ki sexy ki vini ansanm avèk sa ladan. Lè sa, yonn nan sa tache dèyè, yonn nan sa tache nan ba la pa la. Sa si se nan stil sa w ap achte sa lè w ap mete l ou pa bezwen mete kilòt ansanm avè l epi sa menm ale nan fant dèyè w pa konsa. Epi lè w mete sa, ou kapab itilize sa pou fè manje ansanm avè l epi w mete yon ti tabilye devan, sa depan de ou. E ou kapab mete sa tou jis pou bay mari w cho. N ap pase pou dezyèm nan. Ok, sa se stil dezyèm nan, sa w kapab achte bèl ti bagay sa yo pou mete pou dòmi ansanm avèk mari w. Sa li kwaze nan do. Si tout fwa ou pa renmen mete kilòt tanga, ou ka achte nan stil sa yo. Sa se kòmsi m te ka di w, li yon pantachou la lè w mete l, epi dèyè w bagay. So, ou kapab achte nan stil dezyèm nan si tout fwa ou pa renmen mete tanga. N ap pase pou twazyèm. Ok, stil bagay sa, sitou fò w se yon moun ki pa cho, epi lè w mete bagay sa, li ap anmède pwent tete w, paske se yon bagay ki grate pwent tete w anpil, paske li gen anpil jou ladan l. Ou kapab mete sa pou dòmi, epi chak ou mete l, depi l ap grate pwent tete w, se konsa l ap vin fè w anvi. So, sa ap ede w, sitou fò w se yon moun ki pa cho. N ap pase pou katriyèm nan, pou ti medam ki menm jan ansanm avè m yo. So, se sa m renmen lè m mete l. Lè w mete sa, sa pa gen manti ladan l, tete w deyò, epi li kale. So bèbè, sa ou pa bezwen retire sa pou fè anyen. Ou senpman mete ti bagay sa la, ou mete yon ti bagay parèy sa k nan je m nan nan je w, se sa nèt. Lè w mete sa, li pa gen bagay pou anba. Mwen menm kijan m renmen fè? M renmen achte ti bagay pye sa yo, epi lè m mete sa ki pa gen anba, paske ou konnen li pa vini avèk kilòt, li pa vini anyen. So m renmen mete sa lè tete m deyò, epi gen yon bagay m achte, m pap moutre nou paske bagay prefere mari m li ye. So ou mete yon ti clamps nan pwent tete w lè tete w deyò, so epi l gen yon ti fè ladan l, yon ti boul ladan l k ap souke, se kòmsi se klòch la sonnen. Se kòmsi klòch la sonnen e lè pou m pran afè m. Epi ou kapab achte bagay pou mete nan pye w lè w mete sa, sitou fwa l pa gen bagay ki pou pandje an. Konsa ou parèt bèl, sexy, ou fè nèg sa anvi kite w. An nou pati pou senkyèm bagay la. Sa se yon bagay m renmen mete anpil yo ye, m renmen mete sa yo anpil. Sa se jis yon bagay kale nan senti w, epi w mete li san kilòt, epi jan m di nou depi se bagay ki gen pwent sa yo lonje, epi w tache li nan ba a. Lè w mete l, se pa ba ki ouvri nan fouk, se ba ki vini on sèl grenn de chak, epi w tache l nan ba, epi w mete l san kilòt, epi w ka achte, ou ka mete on ti soutyen ki vrèman bèl, sa depan de ou. Sa menm yon bagay nòmal nèt. Ou pa bezwen met sa avèk kilòt si w bezwen pou w pi sexy, senpman mete l ansanm avèk ba nan pye w, epi w ap achte yon bagay pou mete nan pwent tete w, li fèt ansanm avèk tape. Si toutfwa w enterese, m kapab voye non pou ou kote pou w al tcheke l. M pa vle poste sa mache pou mari m nan paske se bagay prefere l li ye. Ok, so sizyèm bagay, pou ou menm k ap plenyen, w ap di konsa, ou pa renmen vant ou, vant ou gwo, ou pa vle mete bagay sexy paske w santi vant ou gwo, ou p ap parèt sexy. So pou lòt bagay la, moun k ap plenyen, k ap di vant yo gwo, yo pa vle mete bagay paske yo santi vant yo twò gwo, yo p ap parèt sexy. Lè vant ou gwo, si toutfwa w pa renmen kò w, but menm si vant ou gwo, ou kapab mete nenpòt sa w vle, depi nèg lan renmen, li pa gon pwoblèm nan sa. Si toutfwa ou santi vant ou anmède w, ou pa renmen met bagay sexy, ou kapab achte nan stil sa yo pou mete. So lè w achte nan stil sa yo pou mete la, li peze vant ou, li pa moutre vant ou anyen, men li still parèt bèl. E sa ki pi bon nan sa, se paske sa, nèg lan pa bezwen retire sou w lè l ap fè bagay ansanm avè w, li senpman detache fouk lan. Li senpman detache fouk lan epi li jwenn bòbòt la. Epi vant ou still sere. Si toutfwa w ap plenyen vant ou twò gwo, ou kapab achte nan stil sa yo pou mete. Dènye sa m ap montre nou. M gen bagay pou tout okazyon. Lè se desanm li ye, mete yon bagay pou di ok, se pou Nwèl w ap mete yon bagay. Si toutfwa w ap fè l pou Sen Valanten, mete bagay ki rapò ansanm avèk yo. Bagay sa, se pa yon bagay yon fi sipoze gen 2 ladan l, e pa yon bagay yon fi sipoze gen 3 ladan l. Se bagay fi sipoze gen tanzantan, like achte plizyè pou ap mete pou nèg ou. Se youn nan rezon ki konn fè nèg lan pa anvi al deyò paske ou bay nèg lan feeling. So si n ap gade sa, ou jis achte ti bagay sa yo la, ou mete li pou desanm. W ap mete yon ti bagay konsa pou 24, 25 desanm yo. Epi si w ap gade la ankò, sa se pou bagay lan. So sa ale nan tete w epi 2 boul sa yo. E ou kapab achte nenpòt stil ou vle tou, men lè w ap mete ti bagay sa yo pou desanm, ou gen jan lè w mete yon seri de wòb, ou ka achte yon wòb lan ki gen plim yo ou bouche sou ou, epi w parèt ansanm avè l. So fè nèg sa pa anvi al deyò, fè nèg sa rete ansanm avè w. Epi lè ou abiye konsa, m ap montre w kèk ti stil, vin ou di si nèg lan al travay epi nèg lan ap vin jwenn ou nan kay lan, m ap montre w kèk ti stil lè w mete yon bèl ti bagay sexy kòman w tann nèg lan. So, imajine w nèg ou sot travay oubyen nèg ou te nan lari an nèg ou ap antre epi w mete yon bèl ti bagay sexy epi w ka kenbe sa oubyen ou kenbe yon ti frèz nan bouch ou konsa w ap tann nèg lan ansanm avèk yon fa wouj. So, di m kòman pou nèg sa fè pou l pa damou. Nèg sa pa gen dwa pa damou, ou jis ap tann nèg lan, ou gentan konn nèg lan pral vini w ap tann li konsa bò pòt lan. Di m kòman, di m kòman pou nèg sa fè pa damou. Nèg sa pa gen dwa pa damou. Paske w bay nèg lan sa l vle an. Gason yo tankou se ti bebe yo ye. Ok, m p ap montre nou twòp bagay paske m p ap montre nou sa m fè pou mari m. Men, m ap jis moutre nou on egzanp sa nou ka fè, please. Tout sa m moutre nou la, sa pa anyen m fè pou mari m. Mete on dwèt nan bouch ou. Apre sa, ou ale la, ou desann, èske w konprann? Ou fè on ti mache, ou fè on ti mache, ou desann dèyè w, epi ou moute, w ap moute tou dousman, ou desann ankò, w ap moute tou dousman. Èske w konprann? So, m espere w te enjoy ti videyo sa, m p ap montre nou twòp poul paske nou konnen fò pwofesè a ba nou ti bagay kanmenm. Sa se pa bagay m fè pou mari m, m jis montre nou kèk ti ide nou ka fè. Si nou renmen jan de videyo sa yo, di m, m ap montre nou plis lòt bagay m achte ki pi mal toujou. On sèl bagay, m p ap montre nou sa m fè pou mari m 100%, paske nou konnen pa Tiana rete pa Tiana. Ok, so m espere w te enjoy ti videyo sa, pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi w, zanmi w, de jou an jou m ka travay pi byen pou ou toujou. So, se sa ankò ti!